jere la, pa pran m pou makak, ok? Jan w fokis nan telefòn nan la, gon bagay louch w ap jere. Ou ensistan, ou fè m vin la, m pa konn abitye fè jan de choz sa yo. Èske w konn sa? Men mwen, kisa pou fè m? Kisa w vle? Bon, m panse se pou byen pa nou. Pa sèlman pou mwen, byen pa nou. M pa konprann. Ou jis fè sakrifis pou moun ki bezwen. M pa t ap twouve l nòmal tou pou m ta dòmi aswè a san ke m pa t wè w. Prèske chak jou, san somèy, se toujou menm bagay yo. Jan ke m te wè w nan wout la ap mache e tou sa. Tan nou bay manti nou menm. Ou sur ke ou pa t ap ka dòmi aswè an si w pa t wè m? Nòmalman, m pa kwè ke m t ap oblije di w li si l pa t verite. M pa kwè w. Zye w make mansonj. Mèt, jis depoze mwen sèlman sou estomak mwen. Si sèlman w te kapab fèmen zye w, imajine sèlman. W ap wè kè m avè sèlman l ap panse. Foto sèlman ki kane ladan l. Ou pa serye. Epi kòman w ap mache konsa? Ou pa t ka verifye depi lakay ou pou wè si chemiz lan te byen tache? Kounye w bon. M te tèlman prese. M pa konnen, men sakrifis w fè mwen jodi a. M gade l pou ou. E m garanti w ke ou p ap regrèt. Men ou konnen m p ap ka twò rete paske m pa vle pou sè m nan vin kwaze nou la ankò menm jan l te kwaze nou dènyèman. Wè, m konnen sa. Men kanmenm, yon kalen t ap satisfè m. Serye? Vyen la.